Ok, kòman nou ye? M pral fè yon rezime sou YouTube la la pou m pale de yon seri de pwen ke mwen te pataje avèk nou sou Facebook pandan tout semèn nan. Donk, youn nan pwen yo se, m te di Ayisyen, anpil ladan yo ki rive Ozetazini, yo vin gen yon move zespri nan yo menm ki enpoze yo pou yo kapab pale de pwoblèm ki gen an Ayiti a. Move zespri a, se yon move zespri ki vin ba yo yon move zespri patriyotik. Yo sitèlman patriyòt, kounye a menm yo pa ka rive nan yon lòt peyi pou yo eksplike, pou yo defann, pou yo prezante yon agiman de pwoblèm ki genyen nan peyi yo. E lè yo rive devan yon jij tou, kounye a yo gen pwoblèm pou eksplike ki rezon ki fè yo kite peyi sa a e pou yo, nan sans nou Ozetazini kounye a, pou pale kòman ki fè, ki sa k fè yo rantre Ozetazini. Donk sa m bat pou m eksplike. Sa vle di ke nou dwe retire move zespri sa a nan nou menm. Nou dwe rive nan yon pwen kote ke nou reyalize genyen yon pwoblèm nan peyi nou, genyen yon pwoblèm ki koryas laba, kote ke lemond antye wè Ayiti gen pwoblèm, e lemond antye ta renmen konprann ki pwoblèm ki genyen, e nou menm retire move zespri patriyotik la ki nan nou menm, ki fè nou pa ka wè nan ki pwoblèm nou ye, nan ki sikonstans ke nou ye, e pou nou kapab defann tèt nou, pou nou moutre men rezon, men sa k ap pase nan peyi Dayiti. E men sa ki fè mwen menm mwen vin devan w la a pou mwen mande w azil. Lòt bagay ankò m te pale, lè nou pa kwè nan Jezikri, ki rekonpans nou jwenn? Ok, sa se yon lòt ti ansèyman ke m t ap bat pou m eksplike yon seri de moun ki kanpe an kwa kont kretyen yo, kont Jezikri de Nazarèt. Donk, kisa nou jwenn? Kisa nou jwenn lè nou pa kwè? M kwè lè nou kwè nan Jezikri, nou jwenn yon pakèt bagay, paske se sèl relijyon, se sèl antite, se sèl kote ki ou kapab ale kote ke ou genyen yon espwa apre lè w fin mouri. Paske pa gen lòt kote, lòt kote di w se pran plezi w nan mond sa a, epi tou lè w mouri, ok, se si se la, se laba, w a gade si w ka antre nan paradi. Men pa bay tèt nou manti. Labib eksplike se sèl Jezikri de Nazarèt ki gen kle paradi a. Relijyon di w gen lòt fason, gen lòt travay, gen lòt kwayans ki kapab ede w rantre nan paradi. Se pa vre. Se sèl Jezikri de Nazarèt. Lòt pwen m te pataje avèk nou, di gen yon moman k ap rive, se sou azil m ap santre tout atansyon mwen. Wi, se vre. Paske gen yon moman k ap rive kote ke nou pa gen papa nou, nou pa gen frè nou, nou pa gen madanm nou, mari nou, manman nou, pitit nou ki te ranpli pou ba nou rezidans. Kounye a se azil la ki pral tout sipò nou. Se azil la ki pral tout efò ke nou kapab fè pou nou jwenn azil Ozetazini. E gen yon moman k ap rive tou kote ke yo pral vrèman agresif nan pwen kote ke nou menm nou dwe eksplike kesyon azil nou. Se sa k fè m gen pou m rive yon moman, espesyalman sou YouTube la, la kote ke m pral pase tan pou mwen eksplike nou lalwa Ozetazini pa rapò avèk azil. Kisa lalwa Lèzetazini sou azil li ye? Kisa l ye? Paske anpil nan nou, nou pa konnen kisa l ye. E m panse li trè enpòtan pou nou konnen ki sa ki poto mitan, ki sa ki rezondèt ki pral ba nou azil la. Paske si nou pa konnen kisa li ye, kisa lalwa a ye, ebyen nou p ap ka defann nou, nou p ap ka pale de li menm e nou p ap ka jwenn azil la Ozetazini. Gon lòt bagay m te di, CBP One pa kanpe. Menm lè yon jij Texas ta pran yon desizyon pou l stope CBP One, administrasyon Biden nan prale an apèl. E apèl sa a kapab pran anpil tan jiskaske yo rive jwenn yon desizyon final. So gen anpil rimè k ap kouri deyò a, k ap di CBP One nan li kanpe. Non, li pa kanpe. Antwòt menm, jodi a avèk demen gen anpil Ayisyen ki ap pase nan CBP One sou fwontyè kote m ye a, Paseo del Norte, ki gen pou rantre la, le 23, 24, 25, gen lòt gwoup ki deja di yo jwenn lè ki gen pou yo rantre, donk li pa kanpe. Sèl bagay, Biden yon jan slow, Biden yon jan lan nan bay moun yo lè a, nan aksepte moun yo rantre pa avyon nan pwogram imanitè la. M panse se paske yo wè pa genyen yon gwo mouvman ki fèt Ozetazini, kote ke moun yo, yo jwenn yon kote pou yo rete, moun yo pa nan lari, li wè pa gen yon gwo efò ki fèt pou ede moun ki ap antre. Se sa fè m toujou di Ayisyen ki deja isi yo, fè tout sa nou kapab pou nou ede yon Ayisyen k ap rantre, pou nou ba l yon ti kote pou l rete. Mwen konnen nou pral pale de pwoblèm demeplè ke yo genyen, m konnen sa tou, mwen viv sa tou. Men m kontinye ap ede yo, m kontinye ba yo yon kote pou yo rete, m kontinye ede yo konprann nan kisa yo ye kounye a la, nan sosyete kote yo ye a, eksetera, eksetera. Men sa m di, Bienvenue aux États-Unis d'Amérique. Kounye a, nou nan reyalite a. Premye sa nou dwe aprann, Lèzetazini pa sa nou te panse a. Nou dwe depwograme nou. Sa se youn nan tèks ke m te pataje avèk moun yo sou Facebook. Lèzetazini diferan. Ok, kèlkeswa sa yo te di nou de Lèzetazini, kounye a nou nan reyalite a. Nou pa ka ap viv tou pou nou ap viv kòmsi nou pa nan reyalite a, ap mennen lavi nou kòmsi jan moun yo te di nou la, se kòmsi se yon peyi, annik souke pyebwa, epi souke pyebwa, epi nou jwenn ou jwenn yon mwayen, ou jwenn lajan, eksetera, eksetera. Se yon peyi kote ke esansyèlman se sou èd pou rete, pou kapab vin yon bagay. Non. Lèzetazini pa konsa. Lèzetazini se yon peyi ki chaje avèk opòtinite. Se ladann mwen wè opòtinite sa a pandan 30 an ki sot pase yo. Se ladann mwen te viv, m ap viv. Donk, kounye a nou menm, pou nou kapab rantre esansyèlman ladan li, fòk nou aprann e fòk nou travay. Donk, se sa m te ka di nou an gwo. Gen lòt bagay ankò ke nou ap aprann, men m ba nou de bagay sa yo. Aprann. Aprann pou nou gade kòman pèp ameriken an viv. Aprann pou gade kòman yo menm yo mennen lavi yo. Epi tou, travay. Travay pou pa rete sou kont moun. Donk, kounye a, gen anpil bagay ki, an palan de travay la, gen anpil nan nou k ap di, m poko gen papye travay. M poko gen sesi, m poko gen sela. Wi, m konnen sa tou. E m di nou, nou dwe travay. Lòt bagay m te pataje avèk nou, e m pral fini. Ayisyen k ap fil taks yo, nou konnen se vòl li ye Ozetazini si w pa bay moun lan tout kòb li fè nan taks la. E ke si yo pote plent pou nou, nou pral nan prizon tou dwat. Sa se yon lòt bagay. Gen twòp abi k ap fèt deyò a. Gen twòp moun deyò a paske yo wè Ti Joslin ta dwe vin devan li, e Ti Joslin vin devan l kounye a, li prezante yon W2 oubyen sa yo rele papye ki moutre ke konbyen kòb li te fè ane pase a. Kounye a, Ti Joslin gen 2 timoun avèk li. Ti Joslin genyen mari li ki pa t travay ane pase. Ok, Ti Joslin kounye a pral fè 11 mil dola. Kounye a, Ayisyen k ap ranpli pou papye pou moun nan. Kòman fè Ti Joslin pral fè tout kòb sa a? Non. M ap bay manmzèl 300, 3000 dola, epi tou m ap pran rès kòb la. Sa a se yon vòl li ye. Sa se yon vòl li ye. Piga nou fè Ayisyen bagay sa a. Piga nou met nan tèt nou paske yo vini yo poko konprann, e nou menm ki gen sou òdinatè a, sou lojisyèl la, n ap rezoud yon seri de bagay, e nou panse se nou ki pral ba yo kòb sa, nou kenbe yo, nou pa ba yo li. E sa se yon vòl li ye. Fèt atansyon pou yo pa kenbe nou, fèt atansyon pou Ayisyen sa yo, yo menm, zye yo pa vin ouvri, e y al prezante nou, y al rapòte nou nan lapolis, nou konnen y ap arete nou. Nou konnen y ap arete nou, piga nou fè Ayisyen yo abi. Antouka, nou tout nèt, ke Bondye beni nou, ke li ede nou konprann sa m te pale avèk nou jodi a, ke li ede nou adopte sa yo nan lavi nou chak jou. Amèn.